Èske s on chyen oubyen èske s on moun? Sa m ap di a ka parèt yon ti jan flou pou ou. Men la a, gade byen jèn sa a. Li gen tout karakteristik yon chen. Li jape, li manje tout vye vyann ki nan rajè, li dòmi atè e silvouplè, li niche pati l menm jan ak chyen yo konn fè sa. Li al grandi nan yon rajè ak yon gwoup chen. Chen yo pran swen l, ba l manje, donk chen yo elve l. Bon, li vin devni sa. Non, non, gade yon sezisman! Youn nan bagay ki fè m pi fyè, se paske m konnen w renmen travay sa. Men m ap mande w ti sèvis kounye a, pataje sa. Wi. Fè yon ti tan tou piti, fè yon ti desann pi ba, epi pataje. Pataje ak tout zanmi w, fanmi w nan gwoup tout kote. Ou wè lè w fè sa, ou fè pati pa w la. Pandan mwen menm, m ap fè pati pa m lan, ki se enfòme w. Mentnan, ann rantre nan nannan bagay la oubyen ann tounen nan sijè nou an pou yo wè yon, sa n ta ka rele yon anfan sovaj. Li pa vle moun apwoche l, paske li, pou li menm, li pa yon moun, men pito li se yon chyen. E se sa k fè, li jape, li dòmi atè, li fè tout sa ou konnen yon chyen konn fè, li chèche vyann nan raje, grate pay pou l chèche bagay pou l manje, paske pou li menm, li pa yon moun. M konnen w ap mande, jounen jodi a kòman l ye? Kisa l devni? E petèt se yon bòn nouvèl, sa a se madanm. Li bay anpil entèvyou. Li gen yon rèv. M pral eksplike w talè ki rèv. Jodi a ansanm avè m ou pral fè yon dekouvèt ki plis ke trakasan. Mond sa a chaje ak sipriz. Malerezman nou pa ka fè anyen kont sa e mwen youn nan pi gwo djòb ke yo ban mwen se mennen w al dekouvri sa k ap pase. Mennen w al wè sa petèt ou poko janm wè nan vi w. Prepare w paske w pral fè fas ak yon sitiyasyon ki dwòl. E rezon k fè l rive nan nivo sa a, se sa k ap choke w. Ann avanse. Bonjou, bonswa entènèt. Kouman nou ye? Non pa m se Kesnel Dorléan. Pi gwo plezi m se fòme w epi enfòme w. Men youn nan bagay ki fè m pi fyè, se paske m konnen w renmen travay sa. Men m ap mande w ti sèvis kounye a. Pataje sa. Chak moun, petèt yon manman k ansent, espere ke l ap fè yon timoun ki nòmal. Sa se rèv tout fanmi. Ke l te manman an, ke l te papa a, timoun ki pral vini an l ap nòmal. Men, sa pa anpeche w konnen chak timoun konn fèt ak yon malfòmasyon, konn fèt ak yon bagay ke fanmi an pa t espere. Men, nou toujou di sa pa depann de nou. Pou moun ki kwayan yo, yo di se Bondye ki bay, nou pa ka fè anyen kont sa, gen bagay nou pa ka korije. Men n konnen tou gen bagay ki konn rive pa rapò ak erè nou menm nou fè, pa rapò ak konpòtman ke n genyen. E kounye a, ou pral dekouvri ansanm avè m kisa k fè Oksana rive nan nivo sa a. E jiskaprezan, li an vi. Kòman l ye? Kisa l ap fè? Kiyès ki koz li nan nivo sa a? Ki akonpanyeman li jwenn? Se sa menm m pral pèmèt ou dekouvri. Osi biza ke sa ka parèt, li te fèt nòmal, tankou mwen avè w. Li pa t gen okenn deranjman, okenn defòmasyon, li te nòmal. Men gon bagay ki rive nan lavi l ki fè l rive nan nivo sa a. Anvan m ba w detay sa yo, kite m di w, lè yon timoun fèt, ou ankò pwosesis fòmasyon yon timoun jiskaske l rive adilt pou l kite tè sa a, se yon pwosesis ki ekstrèmeman konplèks. Men gon pati ki trè trè enpòtan nan lavi chak grenn moun, oubyen nan kò chak grenn moun ki se sèvo. Sèvo timoun nan, lè li fèt, gon etap nan lavi a ki ekstrèmeman frajil. Men byen anvan sa, èske w konnen depi lè timoun nan nan vant manman l, li kòmanse ap genyen de bagay ke l ap pran nan anviwònman kote li ap fòme a? De la etan, sèvo l kòmanse ap prepare l pou l al vini moun li pral ye a. Petèt ou menm, si w gen 15 an, 20 an, moun ou pral ye a, li kòmanse depi lè w te nan vant. Nou p ap rantre nan twòp detay non, men nan laj 2 zan, 3 zan yo, moman sa a, li ekstrèmeman frajil. Nan moman sa a, sèvo yon timoun 3 a 4 fwa pi pwisan ke yon granmoun. Paske se nan laj sa a li kòmanse ap aprann. Li kòmanse ap dekouvri ke l se moun. Se nan laj sa tou, li kòmanse pral aprann pale. E pa bliye, timoun nan, li se pwodui ou ankò li se rezilta milye kote li ap.